Bonjou, bonswa le monde, bonswa Ayiti cheri on love. Wap tande James Delma Legrand, mwen la gras ak boul lonbri kabra ki se manadjè pam, epi gen bèl ti gason pwodiksyon ki okipe de lòt travay la kap fè sa kap fèt la posib. Fòm diw byen mezanmi, nou prale nan yon match kote pral gen Super School ki pral jwe fas ak National School Negrès. Fò n met sa National School Negrès Super School. Gen 2 tip de edikasyon nan peyi m nan ki se Ayiti. Gon edikasyon lè w pase ladan l, ou gen l'art de parler, ou fòme yon fason, ou se yon pwofesyonèl, men gen youn se, li se edikasyon esklavajis. Anndan edikasyon esklavajis, se li menm ki pèmèt ke gen yon pakèt pwoblèm nan sosyete ayisyèn nan. Ou jwenn gen nèg ki gen pwoblèm lè y ap fè lekti, ki pa ka pale devan piblik, yo gen tout kalte pwoblèm, sitou avèk le français. E fò m di w byen, men anndan Super School, ou jwenn gen moun ki fòme entèlektyèlman, gon fason yo ye. Enben, nou ka wè prèv la, nou ka wè prèv la, se pa manti James Legras ap bay avè sosyete ayisyèn nan. Paske, lè moun nan fin fè 14 a 18 an lekòl, li pa ka itil sa k ap vin dèyè do l la, li pa ka montre l leson. Sa se yon pwoblèm ke l ye. Pansetan l fè 14 an li pa ka pale franse, vwala, e l ap aprann espanyòl, anglè depi nan setyèm ane fondamantal, li pa ka prezante tèt li, e vrèman nan lang sa a, nou konnen se yon pwoblèm. Pansetan nan Super School, depi nan sizyèm ane, timoun nan, li gentan bileng, sa pral depan fason l t ap debite depi nan kindègaden. Enben, antouka, nou pral nan match lan, National School pral jwe fas a Super School. Super School, y ap jwe avèk NAS, Union School, y ap gen Sainte Rose de Lima, y ap gen Mère Laluc, Kolèj Bèd, Lise Fransè, y ap jwe avèk Kolèj Kiskeya, y ap gen Sen Lwi de Boudon, Sen Lwi de Gonzag, epi y ap gen Mè Maryàn, Sacré Cœur, yon pakèt gran kolèj, yon pakèt e vrèman bèl edikasyon. Enben pou ekip National School la, yo jwe avèk Lise Jean Jacques Dessalines, kalite gran òm sa a. Nou t ap gade kalite travay Desalin te fè zòn 1804 pou l bay kalite peyi sa endepandans e li ta sipoze gen pi gwo lekòl, pi bon lekòl nan peyi Dayiti. Enben, men kòman yo pase figi Desalin anba pye. Jodi a la, y ap aprann moun Desalin se pi move lidè, li te dyab, li te sesi. Men l pa vre, se manti, yo pa verite. Kòman l fè li fè l'union des noirs et des mulattes? Fò n respekte sa. Antouka, m avèk lise Fime, y ap gen lise Chalmay Peral, lise Tousen, y ap jwe avèk lise Fritz Pierre Louis, y ap gen Petit Demele Collège, mezanmi, k ap demare pou National School Negrès, pou ekip Negrès la. Enben, match la pral kòmanse aprè kèk segond. Alapòl, epi se pwofesè yo wi k abit santral, frè m. Yo bay nòt yo vle, jan yo vle. Pwofesè yo k abit santral la. Alapòl, epi la. Antouka, se pati. Balon kontwole pa ekip Union, pa ekip Super School la. Yo gen avèk Union School la. Yo pas pou Kiskeya. Sa se meyè lekòl ki gen an Ayiti, peyi pa m. Pi bon lekòl ki gen nan 27 750 kilomèt kare a. Li ye Union School NAS, Lise Fransè. Lise Fransè gen ba yo di men ti wouj ki ladann nèt. Balon nan teren an. Yo pral avèk Saint Rose de Lima. Gade yon kontwòl la. Gad kòman timoun nan fè lekti la. Men, pou ba yon nèg granmoun wi, 20 an, 22 zan, ki nan yon lekòl kèlkonk, ki nan yon kolèj pou la, li pa ka li. Li gen pwoblèm avèk lekti. Yo pase adwat, men gen fot! Vwala. Yo fè fot wi. Nan Yves. E Yves y ap di. E Yves. E Yves y ap di. Lè l wè atik 4. Li di atik Yves, men fot la. Lè l wè imèl, olye l di imèl, li di emay. Vwala le pwoblèm. Le pwoblèm le moun. Pa ba w kritik pou mwen silvouplè. Men sa k prezante. E de tip dedikasyon ki bay pwoblèm. Youn esklavajis, youn ou fòme entèlektyèlman. Men gon bagay pou n ajoute tou, lè n wè nèg la pase nan lekòl poulaye yo, nan lise yo, nèg la fèt ak tout chans li tou. Sa ladann tou, sa egziste. Nèg la fèt ak chans li, gon fason l fòme. E se pa lekòl sa a tou k fòme l. Li al pran tan nan kou, lè wikenn, l al nan lòt ti lekòl, l al fòme tèt li tou, fò n di w sa byen. Sa k mete lè nèg la avoka, li te yon pakèt sakrifis. Yon pakèt sakrifis ki mete yo la. Se pa lekòl, se pa sa y ap ba li nan lekòl poulaye yo sèlman k mete l la. Aprann sa jodi a, n ap di sa. Lemond, nou salye w ankò pou n prezante ka Ayiti. W ap tande James Legre Delma, la Super School make, mezanmi. Gòl, lise fransè. E gòl, lise fransè make. Men, e pa posib, men, pa posib. Ann gade repriz la, men. Men kote Super School make a, men. E la, wi. Men madam nan, li fè fot nan lekti. Men, se si m ap fè lekti, si m konnen jodi dimanch lan m ap vin fè yon lekti, m ap prepare sa depi nan lendi. Ou konprann, m ap abitye ak tèks mwen. Madam nan deraye tou. M ap nan TID. M pa bezwen nonmen non w, ou konn kiyès ou ye. E w ap fè hit sou Facebook la la. Se yon fason pou m di w ke, mezanmi, gon atis la, depi souvan ou gen pwoblèm a non l, li te kraze chanm nan, m pa bezwen nonmen non l, li ka yon bagay nan peyi a. Li ka yon, ay fò n metafò tou, ou konprann? Li ka yon bagay nan peyi a, si sa m ap reprezante la, nèg k ap di Emay, nèg k ap di Atik Iv, moun, madam k ap fè lekti ou pa konprann yo, ou konprann? Se yon pwoblèm. La Union School gen balon, Lycée Français, la passe pou NAS, NAS Kiskeya, balon anndan tèren an, pa pou lontan, National School repran balon an, avèk Jean Jacques Dessalines, Lycée Jean Jacques Dessalines mete l pou ki moun? Yo fè sou Fritz Pierre Louis, la passe à droite, kiyès ki genyen l? Gade yon pas, mauvaise passe, men yo pa ka moutre timoun dèyè a leson. Pandansetan l fini lekòl. Li tou li filozòf. Men pwoblèm nan, ou pa ka moutre yon timoun katriyèm ane, poukisa w fini lekòl? Vwala le pwoblèm. Men ann gade, men kote yo fè fot la men. Men, menm nan pas y ap bay yo fè fot. Rekiperasyon kote Super School la, yo genyen l. Atansyon la se yon timoun wi k ap jwe anndan ekip National School la k ap ba yo pwoblèm la. Atansyon, gade yon fransè, gade yon fransè. T'as froid toi. E fò m di w ke gon timoun ki di yon moun t'as froid toi, li di 9. Li di 9. Sa vle di yon timoun anwo wi. T'as froid toi, mais qu'est-ce qui se passe? Li di 9, 9. Alò, li panse 3 fwa 3 yo di l. Pandan timoun nan li menm, li nan kinder, li menm li fini lekòl. Se t on plezi avèk James Delma Legrand pou m te prezante mond lan kalite bon lekòl ki gen ann Ayiti avèk edikasyon esklavajis yo mezanmi. Gon seri de nèg k ap di atik Iv m bon nan ki lekòl yo pase, nan kolèj pou laye yo. Epi lise yo leta pa fè devwa yo, se diferan avèk li lekòl m sot moutre w la ki se son kesyon de Union School NAS, Sen Louis Gonzague, mè kolèj mè yo, chez les sœurs, et c'est une autre chose ou konprann, pa rapò a jan w ap gade yon seri de moun k ap fòme, sa bay tèt fè mal, li te enpòtan pou m te prezante mond lan match sa, m panse n ap gade l, n ap konprann li tou. Enben, James t ap ba nou plezi boul sa gras ak Bèl Ti Gason Pwodiksyon ant Boul Lòbri Kabrak. On love, bonjou, bonswa lemond, bonswa Ayiti.